Yo, m ap rele o, gede nou vavou, m ap rele o. Frè, te frè. Tchapawa ki bouyan. Papa Timbwi, ki soti ma bag yo avèk twa dokiman wa sa. Charité t ap mande yo, se pi nèg yo. Dimanch premye desanm 2019, nou nan lokalite Lespinasse, ki twouve l nan katriyèm seksyon kominal Bellevue la Montagne, nan komin Petyonvil. Nou gen randevou ak Manbo Marijàn k ap òganize yon seremoni bèf pou Gede Lawouze Lakwa. M netwaye bèf la pi kèk men, m mèt tiye bèf la, m mèt netwaye l, m mèt mete l nan chodyè, m mèt kit li, mwen pral drese l. Pita, pi tout papa Dede yo vin asiste ansanm avè m pou yo vin wè ansanm avè m. Sou tab sa ki twouve l andedan yon peristil ki dekore ak koulè vyolèt epi nwa, gato pou sèvi gede yo byen ranje. Menm jan tou gen tout kalite manje gede ki ranje atè a sou fèy bannann, tankou tchaka ak pwa nwa, diri blan ak sòs mori, kwi aransèl, kwi ak vyann kabrit epi kwi vyann bèf. Diri blan sòs mori a ki pou on gede, tchaka a ki pou on gede. Tout moun konnen ke gede li menm manje aransèl boukannen. Men n ap di ke gen kote ou prale w ap jwenn gede a manje aransèl. Gen kote ou prale w ap jwenn gede a manje kòk. Gen kote ou prale w ap jwenn se kochon yo touye pou li. Gen kote ou prale w ap jwenn se kabrit. Gen kote ou prale ou pral jwenn se bèf. Yon tradisyon Manbo Marijàn leve jwenn nan fanmi li. Mwen se katriyèm jenerasyon vodou nan fanmi m. Se yon kontinite. Gede sa jodi an m ap fete an, se Lawouze Lakwa. Lawouze li menm, li manje chak dènye samdi nan mwad novanm. Gede yo se lespri ki renmen anbyans anpil. Pou tout papa Dede vin giye, vin babosye, vin boure, fè tout bagay. Vin bafle. Yo sèvi ak poud pou degize nan lide pou diferansye yo ak vivan yo. Gen plizyè tip de gede. Nan papòt simityè a, ou jwenn gede novanm, gede novavoum. Lè w antre, ou vin jwenn bawon. Ou gen bawon lakwa, bawon kriminèl, bawon devan kwa, bawon dèyè kwa, bawon sou kote kwa. Sa va depann de jan lè yo t ap antere mò a, nan ki sans yo te mete sèkèy la. Tousuit aprè, ou jwenn Grann Brijit, paske ou konnen tout kote gon fanm, gon gason ki bò kote l. Moun kou wè ki anndan simityè a k ap trase anvan sèkèy yo vini an, se li menm gede sa yo rele trase fouye. Aprè sa, ou jwenn ti pis lakwa, sa se lè pis kòmanse ap sòti anndan sèkèy la. Ou jwenn tout tip de gede, ou jwenn gede zareyen, lè gede zareyen an vini menm, ou wè se konsa li ye, èske ou konprann? Paske genyen chak moun genyen tip de gede pa w ki danse nan tèt ou, men sa ki pi enpòtan an se chèf gede a se Wonsou Kensou Mazaka Lakwa. Gede yo genyen diferan bwason, tankou boutèy kenèp tranpe nan kleren, boutèy kleren blan, boutèy kola, yo benyen ak piman pou ka chofe kò yo. Sa pral depan de règleman kay la, paske pou boutèy la monte fò l sou règleman. E gen yon kantite de piman ki idantik pou chak kote. Oubyen ke moun nan li menm li deside li gen dwa fè l avèk 3 grenn piman, li gen dwa fè l a 7 piman, li gen dwa fè l a 17, li gen dwa fè l a 21. Konsa tou, li gen dwa deside fè l a 77, li fè l a 101. Men sa ki esansyèl la se lenpè ki anndan vodou an, paske anndan vodou an ou pa jwenn chif pè lan, ou jwenn enpè lan. W ap bwè 3 gout dlo, 3 gout wonm. Se konsa vodou an ye, ki se triyang 3, ki se triyang de lavi a. Gen gede ki bwè piman, gen gede ki bwè kola, gen gede se tranpe kenèp. Alòske lè pou seremoni mistik la tanmen ap vanse, pitit kanzo manbo Marijàn yo ki reyini anba lobedyans sosyete Dan Petwo kòmanse ap rasanble nan lakou mistik la. Lanjelis fin tonbe, envite ak abitye lakou mistik la deja pran plas nan sal sa ki gen ladan l yon poto mitan epi dekore ak blad koulè vyolèt. Kounye a li fè lè pou seremoni vodou a kòmanse. Anba gwo kout bagèt, manbo Marijàn chèf peristil la gen gede lawouze lakwa ki moute nan tèt li. Gede sa pa manje, men lè dat fèt li rive l achte bèf pou lòt gede ka vin banboche avè l. Kounye a, Se lè pou Gede a adrese lapawòl ak asistans lan. Fèt Gede yo karakterize relijyon vodou ayisyen an ki yon ti kras majinalize pa yon kategori manm nan sosyete a ki jis kounye a rete nan rebelyon ak lespri zansèt nou yo. Nan mitoloji vodou ayisyen an, Gede yo senbolize pa koulè tradisyonèl nwa, blan ak vyolèt ki reprezante lespri mò yo. Linèt nwa, poud blan, baton ak boutèy piman se eleman esansyèl pou lespri Gede yo.